Moun emisyon m yo, kòman nou ye? Emisyon de la prière et de la délivrance. Konbyen moun ki vle repare tout sa chen yo te gate nan fen dane sa? Amen. Vini pou nou repare tout sa mechan te pran pou nou nan fen dane a. Nou vle antre nan ane tou nèf. Alelouya. Desann restore sa k pou mwen yo. Va beni legliz la. Senyè a di. Vin adore avèk pastè Dave. Amen wi. N ap repare tout sa mechan yo te pran pou nou. Nou prale la, nou prale priye wi. Nou prale priye pou Bondye delivre sèvant nou yo, sèvitè yo ki angaje nan moman sa. Alelouya. Vin adore. Dye Toupisan nan moman sa. Nou leve sè Gladine an mon Senyè Bondye fidèl ki te pèdi anpil bagay pou ane a ke l repare l o non de Jezi. Leve frè Junior nan mon Senyè Bondye. N ap mande w eklate yon mirak pou li Senyè Bondye. Anyen pa enposib pou ou nan fen dane sa w ka fè l pou li Bondye. Ou ka repare yo pou li Bondye fidèl. Nou leve sè Guylaine nan men w Bondye fidèl. Fè entèvansyon pou li bon papa. Nan moman sa n ap mande w Senyè antre vin fè entèvansyon Senyè nan emisyon alelouya de la priyè de la delivrans Senyè vin bay libète vin bay libète avèk sè Guylaine Bondye oh vin bay libète Senyè Jezi avèk la sè Farou vin bay libète Bondye reyèl Senyè danse non pandan w pral repare yo. Repare yo paske Dye pa bay manti. Kriye alelouya. Priyè de la delivrans. Kò w ap delivre. Ou mèt rele nan moman sa.